N ap salye laprès pale, ekri, televize, e poukwa pa medya an liy yo k ap fè yon travay òpè o nivo sosyete ayisyèn nan. E nou felisite nou difèt ke nou mete nou bò kote popilasyon ayisyèn nan, majorite a ki nan soufrans, majorite a ki chak jou, de jou an jou, ap sibi anpil represyon anba men pouvwa diktati an. E jodi a ankò yon fwa, nan non tout òganizasyon de baz politik de lopozisyon, espesyalman o nivo sektè demokratik, nou chapo ba nou, remèsye nou, nou felisite nou pou angouman nou, pou devouman nou, pou risk ke nou pran anndan batay sa a pou akonpanye majorite ki pi fèb la, majorite ki san sekou a. Jodi a, nou menm antanke reprezantan òganizasyon de baz Initiative des Citoyens Responsables pour une Nouvelle Haïti, manb sektè demokratik, jodi a, nou vini pou n fè yon ti koze ak laprès, pou n degaje fristrasyon nou vè ensekirite gouvènmantal sa a, ensekirite deta sa a k ap grandi de jou an jou, a chak segonn, a chak è, anndan peyi a, anndan sosyete ayisyèn nan. Jodi a, nou reyalize ke kesyon sendikal pa egziste ankò anndan peyi a. Selon atik 35 konstitisyon 87 la, li bay dwa avèk sendika. Enben jodi a nou wè pouvwa PHTK, de konsè avèk anbasad amerikèn, anbasad de Frans, anbasad Kanada, jodi a y ap entimide tout moun ki chwazi fè sendika, ki kanpe anfas, ki ap mande bon tretman pou travay yo. Jodi a, nou konprann represyon ke nèg yo fè egzakteman sou sendika EDH la, FESRED, anndan EDH, kote ke yo revoke sekretè jeneral, yo revoke prezidan, yo revoke tout manm sendika ki anndan EDH la. Lè n ap pran ankò sendika anseyan yo, pwofesè yo, jodi a n ap wè represyon ke nèg yo ap fè sou sendika anseyan yo, kidonk, yo soti pou yo fè yo pè, pou yo fè yo kouri, yo menase revokasyon avèk yo. Gen yo mete alaretrèt. Kidonk, jodi a n konprann, sendika, dwa pou sendike a, li pa egziste sou pouvwa gang sa a, pouvwa PHTK. Lè nou pran ankò SPNH 17, kote ke yo lanse manda kont tout manm SPNH 17. Yo lanse manda kont Jean Adler Lundi, yo lanse manda kont Yanick Joseph, yo lanse manda kont tout moun nèt. Yo te fè yon similak, yo arete Manny. Avanyè, yo kidnape Abelson Gros Nèg. M pa di arete paske lapolis pa gen machin Pathfinder. Lapolis pa gen machin Pathfinder, machin Pathfinder debake, yo arete Abelson, yo kidnape Abelson Gros Nèg anndan biznis li. Kidonk, jodi an, nou wè lwa se, dwa pou moun sendike a, pouvwa PHTK a kisa li vle antre li. E n ap di klèman, n ap di a tout moun, tout sosyete, tout moun k ap viv nan peyi a, n ap di yo klè, pa pran nan entimidasyon sa a. Nèg yo ap fè nou pè pou nou fè bak. Jodi an, nou wè yon ensekirite gouvènmantal k ap pwogrese. Jodi a, nou konprann vyolans k ap fèt sou manm sèten legliz nan peyi a, espesyalman legliz katolik yo. Jodi a, difèt ke legliz katolik te di Jovenel Moïse, manda w fini, enben jodi a, nou wè ke kidnaping nan, li vize egzakteman legliz katolik. W ap wè nèg yo kidnape pè, plizyè pè la, an mwen de 24 è tan, nan wikenn nan la, yo kidnape prèske 15 moun. Pami yo gen 4 pè, gen 2 sè. Ladan li, gen yon direktè medikal nan OFATMA yo kidnape. Kidonk, nou santi klèman, ensekirite sa a, kidnaping sa a, kidnaping gouvènmantal sa a, li ale twò lwen. N ap mande avèk tout moun ki konsène nan peyi a. N ap di klèman, sa yo pa ka entimide nou. E sa fè misye pran ak, li pran bagay nouvo konstitisyon li anvi mete ban nou an. Li di klèman, yo pa ka pouswiv li ni aprè, ni avan. Nan nouvo konstitisyon nan di sa. Si w bagay li fè sou prezidan l lan, moun pa ka pouswiv li. Kidonk nou konprann pwojè nèg yo, jodi a n ap mande sosyete a. Yo kidnape fwanmason, yo kidnape ougan, yo kidnape avoka, yo kidnape anseyan, yo kidnape pwofesè, yo kidnape bòkò, yo kidnape tout moun nèt, pa gen moun la. Èske, m ap mande avèk pèp ayisyen an, èske n ap tann se lè nèg yo fin mete nou tout yon kote, epi lè sa a, y ap reponn prezan? Jodi a, yo kidnape Guerline Joseph, yon ajan USP anndan do Jovenel Moïse. Jodi a, nou tande gen yon minis, minis kondisyon feminin. Yon fanm, yo kidnape li, yo menote l, yo ap vide grès, bay kawoutchou sou li. Ou pa tande yon ti nòt bò kote minis de lenjistis sa, minis kondisyon feminin sa. Ou pa tande l di anyen de sa. Kidonk, se yon bagay nòmal. M konprann sa yo vle fè. Nèg yo vle fè nou abitye, menm jan yo fè nou abitye avèk mizè nou, yo fè nou abitye avèk grangou, yo fè nou abitye avèk kesyon masak, yo fè nou abitye avèk kòmsi lè yo voye 100 dola ameriken pou mwen, yo pran 500 dola ladan l. Kounye a yo vle fè nou abitye tou avèk kesyon kidnaping nan. Yo vle fè nou viv avèk kidnaping nan. Enben n ap di klè se byen kote n al kalkile. Nou menm nou se dè avangadis, nou klè, nou kanpe n ap goumen, n ap di klè a Jovenel Moïse, pwojè sa l genyen pou l enplante kidnaping nan avèk anbasad amerikèn, lè yo te fonde G9 an fanmi e alye. Lè sa a m sonje madanm Sison, madanm Pwazon, te kenbe l te di konsa ke depi lè G9 an fanmi e alye fonde, Ayiti retwouve lapè. Enben jodi a n konprann se lagè li te pwouve pou l te ban nou atravè G9 an fanmi e alye. Enben jodi a, Jovenel Moïse te di l kraze gang 400 Mawozo. Enben jodi a 400 Mawozo ap frape pi rèd. Li te di l kraze plizyè gang nan peyi a. Enben la, lakay mwen Pòdepè Laplat, yo antre nan kay moun y al kidnape moun. Yè ankò yo kidnape yon ansyen direktè anndan Gonayiv. Yo a, kidonk, sa vle di pa gen moun ki epanye la. Sa vle di pouvwa sa a, depi w t chwazi pou w di klèman, ensekirite a pa bon, ou merite mouri. Lè y ap kidnape w, lapolis pa la, men kon ou deside revòlte pou kanpe di non avèk sa k ap pase a, enben ou jwenn on lapolis Team Leon, on lapolis G9 an fanmi alye, ou jwenn on lapolis All Black, epi vin kanpe anfas popilasyon an. Nan objektif sa a, se nan objektif sa a nou menm, òganizasyon de baz, nan lopozisyon an, espesyalman onivo sektè demokratik la, nou menm nou klè sou sa. Nou di, nou p ap fè bak, nou p ap fè lach, e n ap avanse. N ap di klè ak tout sendika, tout moun ki ap sendike nan peyi a, òganizasyon de baz la, pèp la avèk nou. Il sifi ke sa n ap defann li jis, li reyèl. Menm jan ke SPNH 17 t ap defann on koz, paske l pa t vle pou polisye yo, pou laplipa nan polisye al tire sou popilasyon k ap manifeste pou grangou. E pou sa Eric t ap goumen. Se pou sa Aberson Noël Agwonèg t ap goumen. Se pou sa Renald Courtois t ap goumen. Enben, jodi a, nou di SPNH 17, pèp la avèk li, pa gen fè bak, se avanse pi devan l ye. Kidonk, nan non tout òganizasyon de baz yo, jodi a nou di klèman, nou senpatize avèk tout moun yo kidnape yo e nou prè pou n kanpe goumen pou n fè resiprosite avèk tout vagabon phtk sa yo k ap kraze peyi a. Mèsi.